Nan videyo sa, n ap fin tradui lèt la. Nan videyo avan, nou te wè premyè etap la ki te etap kote nou te mete paragraf separe pa de entèliy sou Google pou nou te fè Google tradui otomatikman du français vers l'anglais. Kounye a nou pral fè pati traduction par une personne humaine. Pou tradiksyon an li ka fluid tankou jan moun pale. Men la, nou genyen tèks la yo ke nou kòmanse ap revize. Nou wè, chak moun gen metòd pa yo. Mwen menm m ap montre nou metòd pa m nan. Donk m ale pa etap, m genyen plizyè vèsyon yon dokiman. M ka toujou revizite pou m wè sans orijinal la, eksetera. Alò, men la, nou kòmanse ap mete tradiksyon yo an anglè. E lè nou ajoute mo, mwen mete yo an fonse. Ce sont des lettres foncées. Lè n ap retire mo, nou bare yo. Pou n bare yon mo, nou surligner mo a, nou ale nan format, texte, barré. Men ikon nan la, montre nou ke li bare. Nou fè yon premyè tradiksyon konsa. Se te machin nan, nou kopye tèks la, nou mete l ankò apre tèks ke nou sot kopye a. Epi nou ranje mo yo, nou ajoute sa pou nou ajoute pou fraz la ka pi fluid. Donk, men premyè fraz sa ki transfòme vin tounen fraz sa. E n ap wè ke pati I am writing nan vin nan mitan. Yon transpozisyon de mo. Epi, donk, nou konprann metòd la kounye a. Nou chanje tournure de phrase yo pou yo ka plis sanble avèk langaj pale a. Nou wè? Sa se premyè enstans de tradiksyon an. Nou kenbe l la. Sa se te Google. Kounye a nou travay sou vèsyon sa a. Nou kopye l, nou rekole l la. Epi n ap gade ansyen modèl la, nou gade l an franse. Se franse a n ap tradui pou n kenbe ide yo. Epi nou mete yo an angle. Vwala, nou gentan konprann. Epi, nou wè genyen de pati de lèt la ki toujou an franse, nou pa ko manyen yo. Nan pwochèn etap la, Kisa nou wè? Nou wè sèlman 3 paragraf. Paragraf ke n ap travay sou yo a. Paragraf ki te la do Google a yo, nou gentan retire yo. Epi, sa m ta renmen nou remake tou, se ke nou genyen de mo ki surligne an ble. Mo sa yo, se mo kle ke fiti rekritè lan ap chèche nan lèt nou avèk nan CV nou. Si nou genyen yo, nou mete yo kèlke pa, nou itilize yo nan lèt nou ak nan CV nou, se menm mo kle ki soti nan anons lan ke yo ye. Byen gade. high school. Communication skills. Ability to work under pressure. Read, write, and fluently speak. Epi apre nou genyen my native language. An fèt, se native language ki mo kle a. An nou retire surlignman sa a. N ale la, nou klike sou aucune. Lè m t ap surligner a, m te chwazi ble sa a, li fleche. Kounye a mwen surligner, mwen seleksyone aucune pou mwen ka retire surlignement an ble a. E read, write and fluently speak, an fèt, se te English yo te di. Kounye a n ap surligner English, nou fè l konsa. Many. Wè. Si nou t ap kenbe mo sa yo, fò n ta korije yo, fò n ta gade sa sigjestyon an di, n t ap fè yon klik dwa pou n gade ki kote ki soulinye yo. Epi, fwa sa a, nou wè ke mo pou n atire atansyon n sou yo a yo, mwen surligné yo an jòn, sa vle di nou bezwen revizite yo. Nou bezwen revizite yo, nou pa ko manyen yo, nou toujou an fransè. Mwen bezwen montre nou mo kle yo ki pou ensere nan lèt yo, ki pou ensere nan CV a yo, kote yo sòti, m pral montre nou. Anons lan te ekri la a nan Devoir et responsabilités, te genyen les exigences du poste, te genyen diplôme du bac, te genyen l'habilité à communiquer et à aussi avoir des relations interpersonnelles de nature excellente. Nou ta gen dwa mete tout nèt. Mwen menm mwen mete sa paske mwen konnen pa rapò a CV ki pral ekri a, nou ka mansyone li. Epi genyen the ability to work under pressure, genyen to read, write and fluently speak and understand English and native language. Nou wè? Mwen pa mete and understand nan. Kounye a ke nou regade li, nou ta sipoze mete and understand nan tou. Alò, nou tounen la, read, write, and fluently speak and understand. E nou ap ekri and understand. Se osi serye ke sa. Wi, se konsa nou fè l. Nou konprann? Donk, mo kle nou wè nan anons lan yo, nou ensere yo natirèlman. Nou pa fòse mete yo. Nou kite konvèsasyon an ke n ap fè ak moun nan, pou nou kite mesaj la ke n ap ekri nan lèt la koule de fason natirèl. Epi nou ensere mo kle yo. Paske yo aplike a nou. Si yo pa t aplike a nou, nou pa t ap mete yo. Nan pwochèn etap la, nou wè kounye a, nou retire surlignement jaune nan apelasyon an. Nou te genyen la, paske nou an fransè toujou, pou te atire atansyon nou pou nou pa t rate li. Nou retire l paske nou tradui l. Men nou kenbe l anba a, menm si nou tradui ke nou ap sinyale tèt nou ankò pou nou sonje siyen, n ap kite l an jòn paske ce sont des mots génériques ki la, fò nou pèsonalize de liy sa yo. Epi, mwen kite mo an fonse, mwen kite mo fonse sa yo la tou nan tèks lan. pou nou ka sonje ke se mo ajoute yo ye, yo pa t la avan. Read, write, and fluently speak and understand. Nou wè, n ap ajoute mo sa yo an franse. La, nan be happy, lè nou li sans fraz la, Google sanble ap endike ke gen yon erè gramatikal. Lè nou si ke sa nou vle di a, siyifikasyon ke nou vle ki transmèt la, lè nou si de li, nou kite l. Men, lè nou wè, a wè, se vre, Google gen rezon, nou fè yon klik dwa, nou chanje li. Sigjestyon an, se are happy. Mwen menm, mwen vrèman vle be happy. M ap kite l la. I have been in charge of ensuring that Saturday customers be happy during the academic year. Tradiksyon sa se swa. Se yon sibjonktif. An anglè pale gen anpil moun ki pa itilize sibjonktif. An franse tou, yo refè konstriksyon fraz la pou evite l. Paske fraz san sibjonktif yo pli senp à dire, à émettre et à comprendre. Men, bon, ce n'est pas si compliqué que ça. Men si m mete are happy, li ap endike kontinwite. Li bon tou. Men mwen menm, se di m ap di ke mwen bay tèt mwen obligasyon an pou kè yo kontan. Donk se lè n si de sa nou vle di a, e ke pa gen erè. Vwala. Vèsyon avan vèsyon final la. Men vèsyon final la, anyen pa an vè ankò, anyen pa an fonse ankò, tout lèt la yo, yo nwa menm jan. N ap remake ke mwen te gentan chanje koulè a, paske li te griz avan. E pou nwa la, se la mwen klike. Tèks orijinal la nan modèl de lèt lan, li te koulè sa a. Men modèl final la. E vwala. Men kòman nou fè tradiksyon lèt la pou nou ka voye yon lèt ki nan menm lang avèk lang anons lan. Sitou si nou di nou pale lang lan, y ap tou wè ke dakò, wè, li pale l vrèman. Li konprann sa nou di a, li ekri nou, nou konprann tou. Se vèsyon final la. Dat la chanje tou. Epi, n ap mete lèt la an yon paj. Dezyèm fason an se konsa, epi fè delete. Epi kounye a li vin yon paj kanmenm. Nou fin ekri, nou fin ekri lettre de motivation an. Nou ka efase ke se yon brouyon si nou vle. Nou ka kite l tou. Paske se dènyè vèsyon an, konsa nou konnen, a dakò, se dènyè vèsyon an. Donk m ap kite li pou m ka wè, ok, pa gen sizyèm vèsyon, donk se la vèsyon.